Bonswa zanmi m yo, Bondye beni nou. Yon gwo salitasyon pou nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. E nou pote yon pawòl pou ou aswè a ki ka ede w konprann kèk bagay nan levanjil. E mwen vin di w apremidi a gen 3 bagay ou bezwen pou w viv. Ou gen 3 bagay ou bezwen pou w viv nan mond sa w ap viv la. E san youn nan 3 bagay sa yo, ou pa gen lavi, ou p ap ka viv. Kèlkeswa moun li ye a, e kèlkeswa nasyon, e kèlkeswa relijyon ou ye, kèlkeswa ou te kretyen, kèlkeswa ou te vodwizan, kèlkeswa ou te masonlòj, kèlkeswa sa ou ye w ap viv sou planèt tè sa, ou bezwen 3 bagay pou w viv. E san 3 bagay sa yo, lavi w pa gen sans, e lavi w pa vo anyen. E lavi w se menm jan avèk yon fèy papye van ap pote l ale adwat agoch. San 3 bagay sa yo. E premye sa ou bezwen pou viv, ou bezwen prezans de Dye nan lavi w. Sa se nimewo 1. Paske san prezans de Dye, lòm ka fè w sa yo vle. Lòm ka pran w li tire w agoch oubyen adwat. Lòm ka pran w li fè w tounen tòchon, li fè w tounen twal pye. Lòm ka detripe w, li ka touye w, li ka fè w sa l vle san ke depi w pa gen Bondye nan lavi w. Dezyèmman, ou pa ka viv san dlo. E kèlkeswa èt imen k ap viv sou tè sa, depi l gen souf li respire, fòk li jwenn dlo. Li pa ka viv san dlo. Si ou ta wè bèt sa a, li ka fè yon jou, 2 jou, 3 jou, l ap viv san dlo, men li p ap ka fè plis ke 3, 4 jou san ke l pa bwè dlo. L ap mouri kanmenm. E ni pou ou menm lèzòm. Ou p ap ka fè yon jounen pou pase yon jounen san ke ou pa bwè dlo. Byen petèt nan moman fredi a, ou gen dwa fè yon jounen ou pa bwè dlo, men pa bliye, kò a l ap mande w yon ti bagay kanmenm, menm ke l pa pran anpil. Paske san dlo ou p ap ka viv. E twazyèm bagay ou pa ka viv san li, wè lè sa a w ap espire a, lè sa a ki fè w pa respekte moun nan, lè sa a ki fè w moutre ke se ou ki konn tout bagay, lè sa k fè w ap moute sou frè w la oubyen sè w la ke ou pa respekte l, ou siperyè l, ou gen lajan, ou gen tout kalte bagay. Lè sa w wè a, li menm, si Bondye ta di li retire l pou 5 minit sèlman, m pa bezwen di w ki kantite dega k ap fèt nan mond lan. E si Bondye li ta di li retire l pou 15 minit, m pa bezwen di w ki kantite dega mond lan ap gentan fè nan defisi. Sa vle di pou m moutre w san 3 bagay sa yo ou p ap ka viv. Kèlkeswa moun li ye, kèlkeswa sa li ye, ou pa ka viv san 3 bagay sa yo. Paske se yo ki lesansyèl, se yo ki priyorite apre Bondye sou lavi w. Èske w ap gen posiblite pou gen oksijèn lakay ou chak jou? Hum? Non. Èske ti malere yo ap ka viv pou yo ta gen yon galon oksijèn? Èske galon ap fè semèn? Hum? Èske w ap gen kòb pou ta konsome oksijèn chak jou? Hum? E m ap tann nou anba kòmantè a vin di m kisa nou panse. Bondye beni nou.